Bonjou, bonswa entènèt, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Ebyen, enfòmasyon nou pote pou ou jodi a se konsènan djaz Enposib, ebyen ki ta pral jwe nan yonn nan pwovens yo, ebyen de bandi ou ankò de zòm ame te arive atake yo anba mòn kabrit. Ebyen, mizisyen yo ki te panse se te bandi ou ankò se te kidnapè, ebyen se pa t vrèman sa l te ye vrèman, ebyen nou pral pote plis detay pou ou, ebyen ann tande yonn nan mizisyen ebyen ki te viv sitiyasyon sa anba mòn kabrit. Monchè m alèz Pat e m panse ke te gen anpil strès, anpil emosyon, tout nèg viv yon bagay yè, nou viv yon eksperyans, men eta peyi a o nivo de sekirite sou wout yo pa favorab. Donk e nou reyisi, bon, nou gen de risk ke nou pran paske nou nan biznis sa, men nou manke pase dezyèm yè, men gras a Bondye ki t ap veye apre nou, nou reyisi, nou reyisi, nou reyisi, nou reyisi pase, tout nèg, tout nèg reyisi rive lakay yo, epi anpil emosyon, anpil strès. Niko, sa k pase yè egzakteman? Bay moun yo yon detay egzakteman, ki bò bagay sa rive, sa k pase egzakteman? Monchè, nou toujou al nan pwovens an konvwa, donk e konvwa nou an t ap pase, e nou vin ap pase anba mòn kabrit. E tout moun ki konnen, sa vle di nou pase, gen lè gon gang k ap opere, e gang lan ap opere, epi gen lè kounye a la, lè nou rive anba mòn kabrit, nou wè kòmsi yon bagay ki ta sanble kòmsi se lapolis k ap fè yon mouvman. Epi plis n ap rapwoche, plis nou vin reyalize ke se pa lapolis, se yon pakèt de machin, machin yo pa gen plak, nèg yo abiye an kagoule, nèg yo gen zam nan men yo, yo gen manch long, yo plizyè machin san plak. Epi kounye a la, nou menm n ap kase tèt tounen. Pandan n ap kase tèt tounen konsa, e mwen menm mwen te nan yon machin ki se te dènye machin ki t ap rive sou konvwa a, kounye a la nèg yo gentan pase devan nou. Anvan nou kase tèt tounen, epi nèg yo brake zam sou nou. Chans pou mwen, m te nan yon machin, machin nan tente tou nwa, sa vle di nèg la pa ka vrèman wè e m a kiyès l annafè. Donk, misye pa konn si gen yon grenn moun dapre mwen oubyen si gen 2 moun nan machin nan. Zam misye pwente sou mwen, m di mesye gad kote m pral mouri. E anba mòn kabrit mesye. E zam yo brake sou nou, kounye a la nou gaz nou ale. Pandan nou gaz konsa, nèg yo swiv nou, bagay la vin tounen yon car chase menn. Tankou yon bagay nan fim menn. Sa di gen nèg ki jete yo, sa k fè si nou konnen ti kè, nèg ki konn Pòtoprens yo ap konn sa wout 7 ye. Sa vle di gen nèg ki fè anndan Kwadèboukè, gen nèg ki jete yo Laplèn, mwen m al jete m jouk wout 9, pase bò Kasandra Makèt, nèg ki konn peyi ap konnen, epi m vin janbe, m pase devan Kanaan, m janbe wout 9, m rive lakay mwen. Medam, mesye, selon sa nou fin tande de mizisyen sa li menm ki te prezan, ebyen, nan moman, ebyen, aksyon an t ap pase a, li fè konnen ta sanble se yon gang ki t ap opere anba Mòn Kabrit e yo te menm panse se te polisye ebyen ki t ap fè yon operasyon, men lè yo apwoche yo estime ke se pa lapolis, se de zòm ki ame ki gen anpil gwo zam nan men yo e ki te menm gen inifòm ki te kagoule. Ebyen, verite a kisa l ye? Ebyen, gen yon kò, ok, gen yon kò yo rele BSAP. Ebyen, BSAP la li se Brigade de Sécurité des Aires Protégées. Sa vle di se yon brigad ke yo, ke Leta ayisyen te kreye, yo te mete sou pye, ebyen pou kapab pwoteje, ebyen zòn ki gen forè yo, ok. Nou konnen forè yo se de patrimwàn nasyonal, ebyen fòk Leta ayisyen kapab pwoteje yo pou evite, ebyen moun kapab koupe pye bwa ki nan forè yo. Ebyen kò sa, ebyen li menm ki gen nan tèt li Jeantel Joseph, nou konnen Jeantel Joseph ki se yon dirijan de pati politik ki rele Konsòsyòm. Ebyen ta sanble moun, ebyen ki nan brigad sa, ebyen Leta ayisyen pa peye yo, ou dimwens yo an rebelyon avèk Leta ayisyen. Nòmalman se yon brigad ki te gen zam nan men l, e si nou raple nou dènyèman, ebyen te gen yon kòtèj prezidansyèl ki te nan zòn Wanament, ebyen menm manm BSAP sa yo te vle antre nan kòtèj la, e nou konnen gen des agents de l'USGPN, ebyen ki te eseye dezame plizyè nan mesye sa yo, e gen plizyè lòt ki te sove, sove pou yo, ki te kouri, e yo te gen zam nan men yo. Ebyen, kòm Leta ayisyen pa peye yo, ebyen mesye sa yo ki chwazi, ebyen pou yo ta riposte, ok, e nan menm sware kote mizisyen djaz Enposib yo viktim nan, ebyen te gen yon kòtèj de l'USGPN, ebyen ki t ap rann yo nan nòdès peyi a, kote yo ta pral pote kòb, ebyen, pou yo te kapab fè pewòl pou anplwaye, pou ouvriye k ap travay, ebyen, nan baraj Maryon, ki se yon baraj ke prezidan Jovenel ap konstwi nan zòn Nòdès, ebyen, menm ajan BSAP sa yo, ebyen, yo ta pa, yo dezame, ebyen, USGPN yo ki te o nonb de 8, e ta sanble ajan BSAP yo, yo te vrèman anpil, yo te anviwon 40, selon dènyè enfòmasyon ke Garry Pierre Paul Charles difize, ebyen se konsa sa pase, ebyen se pa vrèman de kidnapè, se pa vrèman de bandi ki te atake Djaz Enposib anba Mòn Kabrit, ebyen se de ajan de la BSAP ki se Brigade de Sécurité des Aires Protégées. Ebyen, nou konnen Enposib se yonn nan djaz k ap mennen nan dènye moman sa yo nan peyi Dayiti. Ebyen, anpil moun te ka deja panse avèk anpil lòt bagay, kòmkwa se moun ki gen pwoblèm avèk yo, se kidnapè ou ankò se moun ki ta pral fè yo mal. E nou wè jan mizisyen an eksplike sitiyasyon an, ta sanble ebyen ajan ki nan brigad la pa t vini vrèman pou yo te kapab atake pèsonèlman ou ankò pou te kapab fè yo mal, men li te kapab yo te vini pou yo te fè yo kase tèt tounen, e menm ajan ki nan brigad sa a, yo te dezame ebyen des agents de l'USGPN, byen ke nou konnen USGPN yo se youn nan kò nan lapolis la ki plizoumwen ekipe, ki gen gwo materyèl nan men yo, paske se palè nasyonal y ap pwoteje, ebyen menm yo menm tou, yo pa t rive epanye ebyen de BSAP ki se Brigade de Sécurité des Aires Protégées. Ebyen sa montre nou kòman anpil fwa leta ayisyen ki manke pran responsablite l, ebyen sa gen repèkisyon sou tout kouch, ok, sou tout kategori nan sosyete a, e menm moun k ap fè mizik, ebyen ki la pou mete distraksyon nan sosyete a, ebyen ki riske vi yo, ok, pou y al jwe bal tout lannwit, ebyen menm moun sa yo, yo pa epanye, ebyen lè nou gen yon leta ki pa pran responsablite l. Ebyen vwala medam mesye se tout enfòmasyon ebyen ke nou pote pou ou konsènan sa ki rive ebyen djaz enposib anba mòn kabrit. Ebyen si ou renmen enfòmasyon nou pote pou ou yo ebyen pa bliye abòne avèk chanèl la epi kite yon kòmantè pou nou.